Oh, amen, amen, shalom, shalom. Oh, jodi a nou pote yon ti pawòl. Nou pral fè yon ti pale a la glwa de Dye, amen. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Alelouya. Oh, mèsi Seyè. N ap li yon lòt vèsè ankò ki di, Sòm 38, vèsè 14 di, Wi, mwen pa louvri bouch mwen reponn yo, paske mwen tankou yon moun ki pa tande sa y ap di a. Oh, alelouya, glwa, mèsi Seyè. Glwa a Dye, alelouya. E nan Sòm 34, vèsè 13 di ankò, oh, alelouya, Se moun ki pa lage kò yo nan pale moun mal, ni nan bay manti. Glwa a Dye, mèsi Seyè. Oh, glwa a Dye. Amen. Bon, ti pawòl nou pote pou pitit Bondye yo. Pou tout moun ki vle koute l. Moun ki pale kreyòl, moun ki konprann kreyòl, moun ki tande kreyòl. Si yon moun ou pa byen tande kreyòl, ou pa byen konprann kreyòl, silvouplè, tann lè m pale anglè, m a mete yonn pou, m a mete an anglè pou ou. Men sa se pou moun ki tande kreyòl. Pou pa mete m nan pwoblèm, pou okenn moun pa fè sik sou kont mwen. Dayè m pa renmen moun malad sou do m, sou konsyans mwen. M pa ka wè lè moun ap soufri. Depi m wè moun ap kriye, m santi m ta kriye avè w tou. Sa fè m pa vle okenn moun, pitit Bondye, soufri pou ta fè sik, pou ta fè tansyon. Non. E m pa sonje nan ki vèsè, nan ki sòm ki di, se pou w viv, fè tout sa w konnen pou w ka viv ak tout moun. M pa sonje nan ki vèsè, si se nan sòm, m pa sonje. Byen si se nan sòm li ye, men m pa sonje nan ki sòm. Li di w fè tout sa w kapab pou w viv ak tout moun. E mwen menm se sa m ap fè la. M fè tout sa m kapab pou m viv ak kenpòt moun. Menm si moun nan di m bonjou, menm si moun nan pa di m bonjou, m pa di moun nan renmen m. Pa gen lòm ki renmen moun vre. Men m fè mwayen pou m pa fè okenn moun fache. Lè m voye yon videyo, lè m mete yon videyo, m pa di w ap kontan non, men m pa chèche mwayen pou m agrave kè okenn moun. Lè m tankou si m ap priye, m ap priye ak dyab ki pa vle wè m, m ap priye dyab ki leve kont mwen, m ap priye kont yo. M ap priye a baka ki leve kont mwen, ki leve kont fanmiy mwen. E sa k fè lè m konn depi gon pèsekisyon, m fè yon videyo, m voye l sou YouTube. Si yon moun gen pèsekisyon, w a koute l tou. Li gen dwa travay pou ou. M konnen se pa sèl mwen ki gen pèsekisyon, se sa koz m pa kenbe videyo pou kò m, m pa priye pou tèt mwen sèlman epi m voye yo tou. Sa l fè pou mwen an, l a fè l pou ou tou. Ok. Tankou si pa egzanp, yon moun di yon moun ta tande m ap priye, m di yon pawòl, ou pa konprann pawòl la, oubyen w ta renmen konprann pawòl la, ekri m anba videyo a, oubyen voye telefòn ou anba videyo a, m ap rele w, m a esplike w pawòl poukisa m te di pawòl la. E si se avè w tou m pale, m pa pè di w se avè w m t ap pale. Dayè m pa pè okenn moun, m respekte tout moun, men m pa pè okenn moun. Dayè w granmoun, m granmoun, m pa ka pè, ou pa ka pè m, m pa ka pè w. Nou p ap bat pou fè moun, okenn moun fache, n ap bat pou satisfè tout moun jan Bondye vle l la. Dayè mwen menm, m p ap fè elòj pou tèt pa m, men m fè travay pastè poko janm fè nan vi yo. M fè bagay pastè poko janm fè, pwofetès, pwofèt, doktè, evèk, evanjelis, yo poko janm fè yo. Mwen menm m fè yo. M pa bezwen rekonpans nan men lèzòm, m bezwen rekonpans nan men Bondye. E pafwa tou, ou fè yon bagay pou yon moun, se pa menm moun nan ou jwenn rekonpans nan men l, yon sèl kout priyè yon moun ka di pou pitit ou, epi m satisfè ak sa. E m toujou di moun, m pa bezwen anyen nan men okenn moun. Sèlman depi w ede m priye, m tankou ou te ka ban m 10 milyon de kay, 10 milyon avyon. Depi ou ede m priye, sèl sa m bezwen. M pa bezwen lajan, m pa bezwen anyen nan men w, dayè Bondye beni m. M gen dwa pa gen gwo, men Bondye p ap pa ban m yon dola kanmenm. Ou wè? M pa bezwen anyen moun fè m kado, m pa bezwen anyen nan men moun. Depi ou ede m priye, ou di m, Bondye, sonje sèvant sa wi, sonje pitit li yo, sonje fanmi li. Se yon pi gwo trezò m wè w ban mwen. Ta m fè manje, m pa bezwen manje, m pa bezwen kay, m pa bezwen machin, m pa bezwen anyen. M gen pitit deja. Ou wè? Sa vle di, nou, tout sa pou Bondye ta ban nou, nou gen yon, Bondye beni nou deja. Se sèl kòm, se sèl priyè, priyè yon moun, si yon moun koute videyo yo, i ka ede nou priye, sa ap fè nou pi byen. Pase ti videyo n ap voye nan YouTube la, nou pèsekite pi mal pase jan nou te pèsekite a. Ou wè? E m pa pè sa, m p ap kanpe, m p ap, pa gen anyen k ka bloke m. Pou m bloke, pou m pa toujou voye videyo sou YouTube, sèl si Kris retounen. Pa gen okenn moun ki ka fè m kanpe pou m pa fè l. Paske se travay Bondye m ap fè. Epi tou, se pa lajan m ap mande pou m fè sa pou moun. Wè, si, bon, mwen menm, si m wè sè a gen pwoblèm la, si m, yo, yon misyon vin di, sè a gen pwoblèm, l ap kriye, men tèl pwoblèm ay, mwen menm, m pran, m ka pran lajan m, epi m rele yon pastè m, oubyen m rele yon moun ki ka priye, pi byen pase m, ki gen pi gwo onksyon pase m, m di, men sa m voye, ede entèl priye pou mwen. Ou wè? E pa tout pastè k ap fè l. Ou wè? M fè travay pastè pa fè. Sa vle di, m pa agrave okenn moun. Silvouplè, m pa agrave okenn moun. Si m voye yon videyo, kite mèt videyo a tande l. Kite mèt videyo a, pa fè m kouri efase videyo a san m pa t pou efase l. Tandiske m pa pale avèk okenn moun. Ou wè? M pa pale avè w. Mèt videyo a, li gen mèt li. Videyo a gen mèt li. E m gen anpil moun k ap pèsekite m. Ou wè? Pa, si w se kreyòl la w pa konprann, pa di, pa pran pawòl la pou ou. Pawòl sa pa pou ou. li pa pou moun ki avanse konsa. Pou yon moun ki avanse nan levanjil pawòl sa pa pou ou. Non plis, m pa ka di yon moun pa ede yon lòt moun priye. Wè, si mezanmi m pran lajan m pou m ede yon lòt san moun nan pa konnen, san moun nan pa okouran, san moun nan pa menm pale avè m menm. Epi m voye ba yon moun ki gen plis onksyon pase m ki ka priye. Wè, pou moun nan soti nan pwoblèm li ye. Mezanmi, m pa ka di pou yon lòt pa ede l priye. Sa se yon mechan m te ka ye. Sa se yon lougawou m ta ye. Pou moun ap chache delivre, tandiske mwen menm, si m te ka delivre, m t ap delivre moun nan. E se m ap chèche moun pou ede moun nan. Wè, se pa moun sa m t ap mete baryè pou m di pa ede l. Non, m pa di sa, m pa yon mechan. Nan pale m, nou wè ki kote m soti. Moun la pa mechan konsa. Non, moun zòn sa pa mechan. Moun nan nò pa mechan lougawou konsa. E pou m ta fè yon bagay konsa. Menm si yo ta lougawou, men yo manje a moun. Menm si yo ta malveyan, men yo p ap pa manje avè w. Si yo gen yon dola, y ap separe l. Kòman yo di sa menm? Y ap separe l, yo ba w 2 gouden, yo pran 2 gouden. 50 santim, yo pran 50 santim, yo ba w 50 santim. Se konsa moun nan nò ye. M pa konnen si tout konsa, but mwen menm, nan zòn kote m ye an, se kote m soti a, se konsa nou ye. Nou pa manje nou sèl. Si m di yon pawòl ou pa konprann, si w konnen telefòn mwen, rele m, m ap esplike w pouki m di pawòl la. Si, oubyen pouki se priyè sa m fè. Paske priyè m fè yo, se priyè pèsekisyon yo ye. Priyè moun y ap rele nan monn envizib, yo pa ka tout an dous. Se konfizyon pou m, si y ap voye konfizyon nan fanmiy mwen, nan fwaye m, nan pitit mwen, pou pitit an m pa regle anyen, pou mwen menm pou m pa regle anyen, non mwen menm se konfizyon pou m voye sou yo, sou edmi an tou, pou y ret trankil. Lè sa a, l a wè i pa gen viktwa sou mwen. Men mwen, si li menm l ap voye konfizyon, epi mwen menm, m ap pran m ap tonbe nan konfizyon, li menm i pa tonbe ladan. Sa vle di, i toujou konnen i gen viktwa sou mwen. Non. M pa yon mechan dekwa. M gen defo se vre, men defo manje pou mwen sèl la, m pa genyen l. M pa genyen l. Epi se tout moun ki tonbe nan konfizyon. Dènye moun tonbe nan konfizyon kounye a. Mezanmi, an nou viv. An nou fè tout sa nou kapab pou nou viv ak tout moun. Gloire à Dieu. Se pa paske si w ka ede yon moun epi pou w di kenpòt pawòl ou vle di. Tout, Bondye sèvi a tout moun. Kèlkanswa moun Bondye ye a, moun nan ye a. Bondye sèvi a kenpòt moun i vle. Bondye ka pale avèk kenpòt moun i vle. Dayè tout moun se nan anndan yon vant yo pase. Kit ou te fè 10 an anndan vant. Kit yon moun te fè 10 an anndan vant. Kit yon moun te fè 7 mwa anndan vant. Kit yon moun te fè 9 mwa anndan vant. Bondye ka itilize kenpòt moun. Kenpòt moun. Bondye ka itilize. Gen dwa pa ka itilize yo nou menm jan. Menm jan. Li gen dwa pa ka itilize nou menm jan. Mwen gwo pwofèt nan nan Afrika yo, yo chak gon papa espirityèl. Oubyen yo chak gon manman espirityèl. E m t ap gade nan yon videyo, m p ap lonmen non a pwofèt sa, m pa vle moun vin sou mwen. M t ap gade nan yon videyo nan Afrika, m wè yon pwofèt ki fè yon travay, yon dam ki vin pale avè l. Pwofèt la kareman mete ajenou devan dam lan. Wè? Li kareman, tout moun etone, tout moun legliz la etone. Li kareman mete ajenou devan dam lan. Lè dam lan kouri a pral mete ajenou, li di non, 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 non. Se mwen pou met ajenou. Epi kouri bwa pi met ajenou. Sa vle di tout moun ka respekte moun, tout moun ka apresye moun, tout.